Kè nou pa bezwen twouble plis. Bondye ban nou lapè nan Kris. Jodi a nou lendi, lendi 16 mas 2020. Frè m ak sè m yo, Bonjour, bonsoir, depandamman de kote n ap resevwa m nan moman sa a. Se yon plezi pou frè w, zanmi w, Frantz Commet rantre lakay ou pou sèvi w kafe espirityèl la. Nou gen anviwon 3 jou ke nou pa t tande m kontretan. Kontretan fè nou pa t kapab sèvi w kafe espirityèl la. Mwen vle remèsye chak grenn moun ki te rele m, ki te tèks mwen. Tankou mwen toujou di l, ti moman sa yo fè m santi konbyen nou apresye travay ki ap fèt la. Maten an, mwen remèsye Lesenyè ki ban m opòtinite m kapab rantre lakay nou pou m sèvi nou kafe espirityèl la. Mwen espere ke nou anfòm. Mwen espere ke nou an plèn fòm, malgre lè difikilte, malgre lè peripesi, malgre lemond li boulvèse. Men nou kwè sila ki se sous lapè a, sila ki di, Je vous donne la paix, je vous donne ma paix, je ne vous la donne pas comme le monde la donne. Mwen kwè li jayi pè nan kè w malgre jan lemond boulvèse. Senyè maten an, mwen leve men m anlè pou m egzalte w, pou m mayifye w, paske ou se Bondye ki merite tout glwa. Ou se sila ki diy donè, sila ki diy degzaltasyon. Ou se Bondye fidèl. Maten an, Senyè, m gen rezon pou m di w mèsi. Mèsi pou sa w ye. Mèsi paske ou se Bondye. Mèsi paske avan w pa genyen e aprè w p ap janm genyen. Si te gen avan w, si te gen aprè w, jodi a, mwen menm ak frè n yo, ak sè n yo, n pa konnen kote n ta ye. Nou pa konnen ki sa dyab la ta fè ak nou deja. Men piske ou se otorite siprèm nan, aprè ou se ou, ou se sèl mòn, dèyè l pa gen lòt mòn. Maten an mwen beni non w, mwen di w mèsi Senyè. Mèsi deja pou sèzyèm jou nan twazyèm mwa nan ane a, ou pèmèt nou ankò vivan. Malgre boulvès, malgre vrèman Senyè Dye de nouvèl enkyetant, men ou toujou kanpe bò kote nou pou asire pwoteksyon nou, nou di w mèsi. Mèsi pou chak frè nou yo. Mèsi pou chak sè nou yo ke nou konnen w pwoteje. Men nou prezan maten an yon lòt fwa pou n kapab pataje an kafe espirityèl la. M ap mande w tanpri, ou va asiste nou, ou va plen nou avèk gras ou, plen nou avèk onksyon. Se priyè ke mwen adrese a ou menm, o non de Jezi. Frè m ak sè m yo, zanmi m yo, mwen vrèman kontan maten an paske m gen opòtinite m kapab rantre lakay nou. Mwen sonje semèn dènyè nou t ap pale de la repantans. Nou te pale de repantans, nou te di ke la repantans li se yon eleman endispansab a la vi kretyèn. Pa de vi kretyèn san repantans. Paske nou sòm dè kretyen, nou sòm dè pèsòn ki adone nou a la repantans. Mwen vle pataje ak nou yon eksperyans, yon eksperyans e pataje ak nou di menm kou yon mesaj. Yon mesaj m panse k ap itil nou chak, nou chak ki resevwa kafe espirityèl la. Si n ap byen obsève, nou kapab wè kouman sitiyasyon prezante jodi a. Nou ka wè kouman lemonn li boulvèse. Yè, pandan m nan wout mwen pral legliz, mwen menm, madanm mwen, bèlmè m nan machin nan. Mwen gen yon ti kantik k ap woule sou kè m. M ap woule ti kantik la, m ap rimine ti kantik la nan kè mwen. Epi, mwen santi.